Bonswa, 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 kòman nou ye? E bonswa tout moun, bonswa tout moun, ann fè yon ti enjoy toujou. Bonswa tout moun e byenvini nan emisyon Boustè. Nou konnen chak samdi swa e emisyon sa a toujou antre lakay ou pou vin pale de yon sijè ki konsène sosyete a, pou vin pale de yon sijè ki enpòtan. E n ap salye deja tout moun ki kòmanse branche yo, n ap di yo tanpri pataje. Bonswa Cynthia, bonswa e bonswa. Ou rive alè Cynthia. Pa bliye pataje. Pataje pou plis moun kapab vin enjoy avèk nou nan live Booster jodi a. E jan nou konnen deja, chak samdi swa, se toujou yon plezi pou ke mwen menm avèk Tyson Duverger toujou vin pale de yon sijè ki konsène lasosyete, ki konsène jèn, ki konsène peyi nou, e sètèn fwa ki konsène lemonn tou. E jodi a nou pral pale de yon sijè ki ekstrèmman enpòtan, ki se kilti. M panse pandan tout semèn nan nou te wè afich la, nou te wè afich pou emisyon jodi a. M ap mande pou nou pataje, pataje pou plis moun kapab monte sou live la avèk nou. Tyson ta sipoze rejwenn nou, oubyen li kapab pa la ditou. Ok, Tyson gen yon ti kontrent a la dènyè minit ki fè l ka pa la ditou. Tyson, Cynthia, vire w tande. M fini tou souri. Nou konnen, Boustè se lajwa, Boustè se lajwa. E kè kontan. Jodi a la, Tyson pa ko rive non, Tyson kite m ap fè travay la pou kont mwen. E swa Tyson pa la ditou oubyen li yon ti reta. Bon, n ap tann, men jan n konnen deja. E gen yon sijè ki chofe entènèt la, sitou an Ayiti. Nou menm Boustè ki se yon emisyon ki toujou ap eseye gade kisa, kòman jèn yo, ki konpòtman yo genyen e fas a chak sa ki vini. Nou te di li t ap ekstrèmman enpòtan pou ke nou fè yon ti pale de sijè a e nan live jodi a. M panse pifò moun ki pral gade live sa oubyen ki ap gade aktyèlman, nou san dout te wè kèlkepa yon bagay ki ekri dosye chinwa, sa ou pa t konnen. Ok, dosye chinwa, sa ou pa t konnen ki se. Ok, e pa konpare Jovenel a Vladimir Poutine. Pa konpare Boustè avèk tout emisyon ki ap fèt sou entènèt la, paske nou menm, nou fè ti afè pa nou, tout moun fè afè pa yo. E ok. Bon, se jan nou konnen deja, Wendyy lage yon mizik ki pandan semèn nan, se te madi 9 fevriye, a 3 zè 3 minit 3 segond. Lè sa a, m panse tout moun te kapte l, 3 zè 3 minit 3 segond. Mizik la annik lage, epi sa w tande a, rezo sosyal yo anvayi. Gen atis k ap kritike, gen fanatik k ap kritike, gen fanatik k ap apresye. Donk chak moun resevwa mizik la yon jan. Ok? Chak moun resevwa mizik la menm jan. E pa bliye pataje, pataje o gran maks pou ke plis moun kapab vin tande e pataje tou pwendvi yo de sijè a, ok, ki se dosye chinwa. Dosye chinwa, e konnen dosye sa a li ekstrèmman enpòtan nan jou yo la, li anvayi entènèt la toupatou, se de sijè sa a tout moun ap pale. Pou kòmanse, pou kòmanse, Cynthia, kote w ye jodi an? M konnen dabitid ou pa an Ayiti. Fè nou konnen kote w ap swiv jodi a, tande. Èske ou Ayiti oubyen èske ou Itali? M konnen Itali e peyi m renmen anpil. Èske ou an Afrik? Fè n konnen tanpri. Ok. Yes. Jan m di a, Wendyy lage mizik li madi 9 fevriye a 3 zè, è ayisyèn, 3 minit, 3 segond. Gen anpil atis, anpil atis ki kouri al kritike, ki al fè mizik tou, mete tou. Gen anpil atis ki yo menm pa fè mizik, men ki kritike mizik ke Wendyy li sòti a. Jodi a nan Boustè nou pral fè analiz de sa k pase a. Nou pa pral analize tèks mizik atis yo, oubyen tèks mizik Wendyy a ki se Longue Vie, men nou pral analize sa ki pase a. Ok? Nou pral analize sa ki pase a. Ok, ok Cynthia, jodi a ou net, pa gen pwoblèm. Yes. Nou pral analize sa k pase a. E men n ap mande, kontinye pataje live la pou plis moun, plis chinwa. M konnen gen anpil chinwa, hein. E pa bliye Lachin se peyi ki gen pli grand popilasyon, hein, mondyal, se peyi ki gen plis moun k ap viv ladan l. Donk m ta swete chinwa yo, si nou la, pataje, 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 pataje. Si w pa chinwa tou, pataje, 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 pou plis moun kapab monte vin konprann e vin tande analiz nou e konprann e sa k pase a. Pa bliye analize, analize se pa yon jwèt bagay. Se pa tout moun ki kapab analize. Ok? M di la, se pa tout moun ki kapab. M ap salye mon ami, mon frère, King Meme. Gen plizyè King nan kay la aswè a, ok? Chinwa gang. Ok, mon frère, mon camarade, mwen salye w brother. Byenvini nan emisyon Boustè. Bon, se yon VIP ou pase nan kay la deja. E se yon VIP ou ye. Jan n t ap di a, nou pral analize sitiyasyon, nou pral analize kontèks mizik lan sòti a, pou n fè w konprann kèk bagay. Jan m sot presize l, nou pa pral fè yon analiz sou tèks mizik Wendyy a, men nou pral fè yon analiz de sa ki pase a, de sitiyasyon an. Ok? Ann pataje. E... Wendyy sòti mizik la. Men avan menm ke m di, m pale de mizik la, ban m di nou ke Wendyy se youn nan atis ki benefisye de yon bagay ke anpil lòt atis pa benefisye. Wendyy fè it nan yon moman ke medya tradisyonèl, sa nou rele radyo, televizyon, se yo menm ki te pou ba w pase alepòk. M ap pale la de 2010, 2011, 2012, ok, 2013, kote ke Ayisyen pa t twò fokis sou sa ki rele entènèt. Se vre te gen anpil moun k ap itilize entènèt, men se pa jan n ap itilize l jodi a la a. Ok? Alepòk, jan m di a, 2010, 2011, 2012, pou yon atis ou rive fè it, fòk ou te gen medya tradisyonèl avèk ou. N ap pale de radyo, televizyon. Ebyen Wendyy, nan epòk sa a, li se youn nan atis ki li menm te, fason Wendyy te kanpe, ou ta di li te opoze a medya. W ap wè Wendyy pa gen anpil entèvyou ke l bay. Wendyy Traka, jodi a ki rele tèt li chinwa, ki di tèt li ke li se king, li se wa rap kreyòl la. E 2010, 2011, moun ki sòti an pwovens, andeyò menm jan avèk mwen, jèn ki nan menm jenerasyon avèk mwen, yo ap konnen ke Wendyy se youn nan moun ki te fè tout jèn ap itilize kat memwa pou tande mizik li. M raple mwen te lekòl kay frè. Prèske chak jèn, si w bezwen eklere, bon, si w pa gen mizik Wendyy sou kat memwa telefòn ou, ou pa eklere. Byen si, yo te gen de twa lòt atis ki ap mennen. Nou te konnen Izolan, nou te konnen Fantom, ok? Men moun, Izolan ak Fantom, se de moun ke medya tradisyonèl te konn pase. Wendyy pa t jwenn soutyen sa a. Ok? Donk Wendyy se youn nan nèg ki benefisye de lanmou sa a, ke anpil lòt atis nan etchenmay la petèt pa benefisye. Kote ke tout jèn alepòk, 2010, 2011, 2012, 2013, 14, 15 ap prale, fè efò pou yo telechaje mizik Wendyy mete sou telefòn yo, oubyen pataje pa Bluetooth, paske alepòk WhatsApp pa t twò ap mennen. Yo te konn pataje pa Bluetooth mizik Wendyy. E m di nou, mwen menm m te lekòl kay frè an pwovens, se tout jèn nan klas la ki te fè efò pou gen mizik Wendyy sou telefòn li. E si w pa gen, ou pa eklere alepòk. Si w pa gen mizik Wendyy sou telefòn ou, ou pa eklere. Ok? Pa bliye w ap swiv Booster Live. Ok? Se yon emisyon ki pase chak samdi. E li fè 7 è pou rive 8 è. Nan emisyon jodi a, nou ap pale de dosye chinwa, mizik ke Wendyy sòti, ki fè anpil pale, anpil sou entènèt la. Ebyen, nou ap eseye dekripte sitiyasyon an, pou nou fè w konprann mye. Jan m t ap di a, analize, se pa yon egzèsis ke tout moun ka fè. Analize, se yon egzèsis ki un peu, m ta di, ki mande yon nivo. E analize, mande, fòk ou konprann kisa analize vle di. Antanke etidyan nan lengwistik, m ap tou pwofite salye youn nan pwofesè ke m te gen nan fakilte de lengwistik aplike, ki te pran le swen pou li eksplike kisa analize vle di. M ap pale de pwofesè René Fils, Junior René Fils, m kwè aktyèlman ki gen emisyon sou TNH. Ok? Donk, analize vle di kisa? Analize vle di, se dekonpoze se dekonpoze eleman ke yo, ansanm ke yo genyen an eleman, e konprann fonksyònman chak grenn eleman yo. Ok? Kerny Morancy, Nou salye w. Pa bliye pataje. Mèsi paske w la. E wi. M di nou ke analize, se pa yon egzèsis ki fasil, se pa yon egzèsis ke tout moun ka fè. Gen de moun ki di yo analize, pandansetan, yo pa rive analize vre. Paske pou kritike, fòk ou analize avan. Ou pa ka kritike yon moun san ou pa analize sa ke moun sa a li pwodui. Ok? M di nou analize vle di se dekonpoze e ansanm ke w genyen an, an eleman, e konprann fonksyònman chak eleman, chak grenn eleman sa yo, pou kont yo, de fason separe, e apre, konprann fonksyònman yo, youn ak lòt. Ok? Entèkoneksyon ki gen antre yo. Wendyy sòti mizik li le 3, le 9 fevriye, 3 zè, 3 minit, 3 segonn. Pandan anpil fanatik Wendyy pa ko tande mizik la, anpil chinwa pa ko tande mizik la, Bob Kayou, Kolonèl gentan ap kritike. Hein? Pandan ke anpil fanatik Wendyy pa ko tande mizik la, Bob Kayou, Kolonèl gentan pran rezo sosyal yo pou yo, y ap kritike. Donk, sa pèmèt nou konkli kisa? Pa rapò avèk konpòteman 2 atis sa yo m sot site la, n ap pale de Bob Kayou ansanm avèk Kolonèl. Sa vle di, yo se 2 gwo fanatik Wendyy. Yo t ap tann Wendyy plis pase fanatik Wendyy. Sa se premye entèpretasyon. Ban m reprann sa m di an. Wendyy sòti mizik la a 3 zè, 3 minit, 3 segond sou YouTube. Pandan, se vre, gen anpil moun ki gentan al gade mizik la, men, pandan ke gen yon pakèt fanatik Wendyy ki pa ko tande mizik la, Bob Kayou, Kolonèl gentan pran rezo sosyal pou yo, y ap kritike. Donk sa pèmèt nou di, 2 mesye sa yo, yo se 2 gwo fanatik Wendyy. Yo t ap tann atis yo a. Ok? Bob Kayou, Kolonèl, yo t ap tann atis yo a. Mizik la lage. Mizik la lage. Tout moun tonbe poste sou stati WhatsApp yo, sou IG, sou Twitter, sou Facebook, tout moun ap poste. Paske yo t ap tann atis ke yo renmen anpil la ki se Wendyy, ki te fè yon bon bout tan li pa t pale. Pandan m di sa, m ap pwofite salye Vogard ki se youn nan patnè emisyon sa a, Boostè, ki ekri yon atik sou Wendyy yè, wi se yè atik la pibliye, e se yon atik ke redaktè an chèf Vogard lan li ekri, ki se Wetzer Pierre Saint. M ankouraje nou al li atik la, se yon trè bèl atik. Ok? Pandan ke Wendyy lage mizik la, fanatik Wendyy ap poste, ou gen des atis, yo menm, des rappeurs, ki gentan kòmanse kritike. E m sot di, pou w kritike, fòk ou analize dabò. Pandan w ap pale de analiz, ok? King Meme di, pandan w ap pale de analize a, lè Bob Kayou di chinwa pa konn nwa, li nan yon lòt mond paske King nan fè analoji ak Lachin ki peple anpil. Nan kòmansman emisyon sa a, nou te di sa. Etan done Wendyy gen anpil, anpil, anpil fan, so, nou se chinwa. Epi tou, ti foumi yo, se paske bèt sa yo solidè, tout chinwa gen respè pou King nan. Ok? Nan kòmansman emisyon sa a, m te di ke Lachin se youn nan peyi ki gen, se peyi ki gen pi gran popilasyon atravè lemonn. Lè w pran Lachin kole avèk End, e m kwè swa mwatye popilasyon mondyal ke de peyi sa yo bay. Se pa mens afè. Ok? Se pa yon jwèt. Cynthia di, Wendyy se dezyèm atis nan mond lan ki rele fanatik li yo chinwa. Ok? Bon, ann ale. Pa bliye pataje, pa bliye pataje pou plis chinwa ka vin enjoy nan emisyon ansanm avèk nou. M t ap di nou ke Chinwa kòmanse poste ti bout videyo sou WhatsApp, sou Twitter, sou Instagram, sou Facebook. Sa ki kòmanse ensite lòt moun, ke se swa, kit ou te fanatik Wendyy, kit ou pa fanatik li, lè w wè yon atis ki te fè yon bon tan nan silans li lage yon bagay, ebyen ou oblije, e pou ou alamòd tou, pou w ap mennen, paske pa bliye moun tande mizik pou plizyè rezon. Gen moun ki tande mizik pou konprann sa ki di nan mizik la. E gen moun ki tande mizik paske li wè tout moun ap tande, li di tèt li, bon m al tande l tou, pou l ka alamòd. Ok? Moun tande mizik pou plizyè rezon. Ann retounen sou Wendyy. Wendyy? Ok. Wendyy di chinwa l yo wayal, lwayal, si l tonbe, y ap tonbe avè l. Men, sa Wendyy di a, m konfime li pandan, a plizyè repriz, m konfime l. Paske m konn Wendyy se yon atis ki te gen anpil zanmi, ki te fè yon bon ti tan Ayiti, oubyen ki te konn vin Ayiti souvan, ki te gen relasyon avèk yon atis ayisyèn, ki se Chichi, e ki te bon zanmi Trouble Boy, Baky Popilè. Ok? Wendyy vin yon maladi ki pran l, daprè sa yo di, paske jiska prezan m pa gen prèv. E si nou analize kèk bagay Wendyy di nan mizik li tou, n ap wè ke se moun nan mizik ayisyèn nan menm ki t ap fè Wendyy mal. Ha! Se moun nan mizik ayisyèn nan menm, nan etchenmay la ki t ap fè Wendyy mal. Poukisa? E jodi a, m panse si Wendyy se youn nan nèg ki pa t gen bon kè, Wendyy t ap vivan toujou? Ok. Se moun nan mizik ayisyèn nan menm ki t ap fè Wendyy mal. An nou fè yon ti pale de Wendyy kòm yon atis ki pa kite fanatik enfliyanse l, men ki de preferans enfliyanse fanatik. Kontrèman avèk yon pakèt atis ki fè sa fanatik mande. Ok? Kontrèman avèk yon pakèt atis ki pran plezi nan fè sa fanatik mande, Wendyy li menm pa fè bagay yo konsa. Li di se mwen menm ki atis, se mwen k ap bay fan mwen sa mwen vle. Nou raple n te gen, pandan peryòd kowonaviris la, te gen yon pakèt djaz, yon pakèt atis k ap fè live, k ap fè konsè live epi gratis. Yo sèlman mete yon ti mwayen pou fanatik sipòte. Swa pa PayPal, yo te mete MonCash oubyen lòt mwayen pou fanatik sipòte. Yo te mete Cash App, tout sa. Pou moun ki apresye yo, sipòte yo. Wendyy di mwen menm m pral fè bagay yo yon lòt jan. Wendyy pran yon gwo risk. Paske se pa nenpòt atis nan HMI lan ki kapab deside di mwen menm m pral fè moun peye pou swiv live mwen. Se pa nenpòt atis. Wendyy deside l ap fè moun peye pou swiv live. Lè bagay sa lage, entènèt la tonbe pale, gen moun ki di, King nan pa ta fè nou sa. Gen atis ki di bon, gen moun ki peye pou fanatik ka swiv show ke Wendyy ap pral fè a. Ok? E aprè Wendyy fin fè l, se te yon siksè total. Byen ke gen de moun ki te kritike. Paske, w ap toujou jwenn kritik nan vi a. W ap toujou jwenn kritik. Si w ap fè yon bagay ou pè kritik, ou p ap avanse. Men moun ki t ap kritike Wendyy yo, èske yo fè mye? Hein? Moun ki t ap kritike live ke Wendyy te fè a, èske yo te fè mye? Wendyy fè kòb nan live. Ok? Donk m di nou Wendyy se youn nan atis ki fanatik enfliyanse l, men li menm li chwazi enfliyanse fanatik. Wendyy pa kite fanatik met pawòl nan bouch li pou l di. Se li ki met pawòl nan bouch fanatik li pou di pou li. Kontrèman avèk yon pakèt atis nan HMI la. Ok? Donk la, w ap swiv Boustè, l ap eseye fè analiz e sitiyasyon pou ou. Mizik Wendyy lage a, se Longue Vie. Li fè anpil pale sou entènèt la. Pa bliye pataje pou plis moun. Oh, Mister D, Tyson. Malerezman, Tyson pa ka monte avèk nou. M konnen sa fè w mal, wi, Tyson. M konn sa fè w mal, men Bon, m byen manke w Tyson. Ou manke m, mwen manke w, m konn sa. Antouka, e wi. Wendyy sòti mizik Longue Vie. Mizik sa a fè 1 milyon views nan 48 è, nan 2 jou. Se pa anpil atis nan HMI la ki kapab fè bagay sa. Dayè, mwen m pran le swen, yon pakèt lòt mizik rap ki sòti. Ok? Yon pakèt lòt mizik rap ki sòti, ki gen 7 mwa, ki gen 1 an, jiska prezan pako nan 1 milyon views. Ok? Tyson, se dja di li chagren. Ok? M pran le swen pou m al sou YouTube pou m gade anpil mizik ke anpil gwo atis ki popilè ekri. Ok? Jiska prezan, yo pako nan 1 milyon views. Gen sa gen 7 mwa, gen sa gen 1 an, yo pako kapab. Donk sa montre nou kijan fanatik Wendyy yo anpil e yo fidèl avèk atis yo. Ok? An nou voye je gade Fantom, Bob Kayou ak Kolonèl ki chwazi kritike mizik Longue Vie ke Wendyy sòti a. Pou kòmanse m ap di nou ke mizik Longue Vie a se pa pou mwen. E se sa la reyalite, fanatik Wendyy yo ap admèt li tou. Se pa la meilleure production de l'artiste. Se pa pi bèl mizik ke atis lan soti. Se pa mizik ki gen pi bèl pawòl ke atis la soti non plis. Men se yon mizik ki lage nan yon kontèks kote fanatik Wendyy t ap tann Wendyy. Ok? Se pa sou mizik Wendyy pi byen rap. Se pa sou mizik sa Wendyy fè pi bèl bagay nan karyè l. Dayè, pa gen yon nèg nan HMI la, pa gen yon rapè k ap di ke Wendyy pa fò. Oubyen, petèt se li ki pi fò vre nan game lan. Oubyen si w ap fè yon top 3 l pa ka pa ladan l. Oubyen si w ap fè yon top 2 ou pa ka pa met Wendyy. Ok? Pa gon nèg nan game nan ki ka di Wendyy pa konn ekri. Dayè, lè w ap tande tèks Wendyy, anpil ladan yo fò w al reflechi. Pa gon nèg ki ka di sa. Pa gon nèg nan game lan ki ka di Wendy pa nèg ki gen sans, ki gen melodi lakay li lè l ap. Hey, gon pakèt mizik Wendy ki chaje ak melodi, bèl melodi. Kiyès ki ka di sa? An nou gade 3 atis, 3 rapè. Bon, 3 rapè. E talè m ap eseye fè yon ti pale sou ka Kolonèl la. Ann kòmanse avèk Fantom. Fantom se yon gwo bout tonton rapè. Fantom se yon gwo rapè. Fantom se yon gwo liriksis. Se youn nan moun ki ekri anpil. E pifò kanaval Barikad yo, se Fantom ki ekri yo. Pa sèlman kanaval. Anpil mizik Barikad, se Fantom ki ekri yo. Fantom gen sans mizik lakay li. Ok? Men, èske Fantom gen dwa pou li, èske sa bay Fantom dwa pou li moute sou entènèt pou l kritike mizik Wendyy a? Bob Kayou. Bob Kayou se gwo bout tonton rapè. M ap sensè avèk nou, Bob Kayou se yon gwo bout tonton rapè. Se fò. Menm jan m sot di l pou Fantom, menm jan pou Wendyy, Bob Kayou, nou rekonèt li kòm yon bèl rapè, kòm yon rapè ki fò, ki konn rap. Bob Kayou, pa gen moun ki ka di Bob Kayou pa konn rap. Ok? Dayè, Bob Kayou gon mizik li sòti, mwen, mizik sa, pou mwen se youn nan pi bèl, se pi bèl mizik Bob Kayou sòti pou mwen. Mizik, yon mizik ki di lèzòm fou. Se ekstraòdinè. Ok? Bob Kayou, bèl rapè, bout rapè, menm jan avèk Fantom, menm jan avèk Wendyy, men Bob Kayou se nèg ki fò. Menm jan avèk yon pakèt lòt rapè. Si n ap pran Diòzi, se nèg ki konn rap. Ok? Nou di Bob Kayou konn rap. Menm jan avèk Fantom. Kounye a, ou gen dwa al fè konparezon pou di kiyès ki pi konn rap pami yo. Men, yon bagay ki sur et certain, ou pa ka doute de kapasite rapè ke, de bout rapè ke Bob Kayou ye a. Men èske sa bay Bob Kayou dwa tou pou l kritike mizik Wendyy fè a? Paske sa m vle nou konprann, sa m vle nou konprann, lè w ap evolye nan menm domèn avèk yon moun, ou pa kritike l nan bouch, ou gen yon grenn jan ou kritike l se nan pwodiksyon. Ann pran egzanp, Cristiano ta fè 3 gòl nan yon match, epi ou poze Messi kesyon, ou di, sa w konprann de Cristiano? Li pral di w, non, se 3 gòl penal Cristiano fè. Non! Li pa pral di w bagay konsa, l ap di w se te byen. Li pral, li menm sa l ap fè a, li pral bat pou l fè 4 gòl sou tèren tou, pou l reponn Cristiano. Se pa nan bouch li pral reponn li, se sou tèren. Se nan travay l ap reponn li. Ok? Se pa nan eseye detwi moun nan avèk bouch, se pa sa k ap fè w parèt fò. Se vre ou ka konn valè tèt ou, konn valè tèt ou, konn sa ou vo se byen, epi gou al eseye detwi moun. Dayè ou pa ka jije pati non plis. Ou pa kapab. Ou pa ka atis epi w ap kritike atis ankò. Hein? M pa konprann, m pa konprann bagay sa. Swa ou mete atis la de kote pou w al jounalis, pou w al fè analiz, pou w al jounalis kiltirèl, pou w kapab analize. Swa w atis, ou pa ka atis epi w ap kritike, w ap analize sa moun pwodui. Ok? Lè w se atis, ou gen yon grenn fason pou pwouve ke sa yon moun fè e tenten. Se ou menm fè yon bagay ki pi bon. San ke ou pa bezwen nan kritike moun nan nan sa w ap fè a. Wendy sòti yon mizik, ou estime l pa bon, sòti yon mizik ki pi bon. Se sa pou te fè. Ou al sòti yon mizik Bob Kayou, m pa kwè se pa pi bon pwodiksyon ou genyen non Bob Kayou. Mizik ou sòti la pou di chinwa pa konn nwa. M pa wè sa pi bon non. Pase pa Wendy a, chinwa pa konn nwa. Paske sa w te vle montre an reyalite nan mizik chinwa pa konn nwa. Sa w te vle montre an reyalite. Ou vle montre ke Wendy, sa l fè a pa bon. E ou menm, èske sa w fè a pi bon pase pa Wendy a? Èske l pi bon? Paske, m pa kwè Wendy gen anyen la pou l pwouve ankò. Paske nou tout ap admèt ke Wendy konn rap. E Wendy fò, mesye! Wendy fò. Menm si Wendy ta monte sou yon beat, li pa di anyen serye nan lavi l yon fwa, se pa atis ki dwe kritike l, se moun ki ap swiv mizik, se jounalis kiltirèl ki te Guy Wewe kritike, ki te Carel kritike. Ok? Ki te moun ki ap, moun ki pa anfas, ki pa atis, kritike yon atis. Men ou menm, se pwodui pou pwodui. Kolonèl, m ri. Paske Kolonèl al sòti yon mizik. Bon, Kolonèl li menm plis viktim apre bagay lan. Kolonèl plis viktim paske se pa de abòne non Kolonèl pèdi sou Instagram, sou Twitter. Tout nèg viktim, tout nèg pèdi. Fantom pèdi ti bagay, Bob Kayou pèdi. Men moun ki pi viktim se Kolonèl. Kolonèl pèdi yon bon valè abòne sou rezo sosyal yo. E Kolonèl, premye sa l fè, li kopye Wendy. Paske m pa t janm konnen yon atis nan HMI la. Aprè ou di Roodboy m te fè l yon fwa ki te di aswè a 7 è sou chanèl mwen m ap lage tèl bagay. M pa konn anpil atis nan HMI la ki gen abitid di mwen menm m ap lage mizik mwen tèl lè, tèl, a tèl lè, tèl minit, tèl segond. Pa gen anpil atis ki konn fè sa. Tayson di nou HMI la melanje. Trè melanje Tayson. Jan m di a, pa gen anpil atis nan HMI la ki gen abitid anonse men a ki lè, konbyen minit, konbyen segond mizik yo ap sòti. Ebyen Kolonèl, Kolonèl deside pou li di li menm, mizik mwen ap sòti tèl jou a midi, a midi 12 minit 12 segond, yon bagay konsa. Li kopye sou sa Wendyy fè a. Wendyy ap enfliyanse, Wendyy ap enfliyanse non sèlman fanatik li, men l ap fanatik e tout moun wè yo, men l ap enfliyanse tou gwo tonton fanatik li yo ki se atis ki panse ke yo anfas Wendyy. Wendyy enfliyanse fanatik li, men l enfliyanse Bob Kayou tou ki se yon gwo fanatik Wendyy. Li enfliyanse Kolonèl ki se yon gwo fanatik Wendyy. E m ap di nou sa, moun ki chinwa k ap gade la yo, nou pa ka fanatik Wendyy pase atis sa yo. Nou pa ka fanatik Wendyy pase atis sa yo paske mizik la pako sòti, oubyen mizik la apèn sòti, pandan gen anpil chinwa k pako tande mizik la, Bob Kayou, Kolonèl gentan tande mizik la, y ap kritike sou rezo sosyal yo. E m sot di nou ke kritike yon bagay vle di analize l dabò. Èske nèg yo te pran tan, te pran san yo pou analize mizik la? E menm si yo te pran san, yo te pran tan, atis pa nan kritike atis. Moun ki kritike se jounalis, se moun, ou pa ka jije pati. Ou se atis epi ou, hein? Ou se atis epi ou se analis tou, w ap fè analiz. Tyson di, èske nou ka di Kolonèl kanpe anfas move grenn? Bon, m pral eseye ba yon eleman de repons pa rapò a sa. Sa m konprann. An reyalite, lè mwen gade, paske, pa bliye, n ap analize. Analize vle di, se, ou pa sipoze wè bagay la avèk yon sèl zye. Fòk ou wè l avèk plizyè zye. Fòk ou wè l sou plizyè ang avan menm ou konprann li. Se vre sou yon ang, nou di, nèg yo, yo pa t sipoze al fè sa. Men, yon lòt bò, nèg yo kreye bòz. Jodi a, si n ap pale de Bob Kayou, se akoz de sa. Si n ap pale de Kolonèl Friz jodi a, se akoz de sa. Se paske yo al fè yon bagay, fè moun ap pale de yo. Se kòm Donald Trump. Donald Trump se youn nan nèg ki, se youn nan moun ki pa dakò pou pa pale de li. Kit se an byen, kit se an mal, fò w ap pale de li. Ebyen se sa wi Bob Kayou avèk Kolonèl t al dèyè fè. King Meme di nou gen anpil atis nan HMI la ki pa gen orijinalite, toutafè. Yo toujou ap kopye swa beat, swa stil, swa pawòl. Klè. Ou klè wi King Meme. Sa Wendyy ap fè nan HMI la, pa gen anpil atis ki ka fè l. Chwazi di mwen menm mwen pa fè moun konprann mwen. Se Wendyy ki bay fanatik li sa pou yo konsome. E aprè mizik la, aprè mizik la fin sòti, Wendyy fè yon pòs sou IG. Bon, se vre ke mwen menm, moun ki gen kontak WhatsApp mwen, aprè ke, depi lè Wendyy fin anonse ke mizik la ap sòti le 9 fevriye, m di, ah, Wendyy, lè m konsidere Wendyy kòm atis ke li ye a, a yon nivo, a yon nivo done, lè Wendyy fin sòti mizik la, la, tansyon politik la ap yon ti jan bese. Paske, sa bagay la ye? Se de kisa jèn ap pale sou entènèt? De kisa jenès la ap pale? De 7 fevriye, jenès la ap pale de prezidan, manda prezidan Jovenel ki fini, de prezidan ke opozisyon demokratik la enstale, oubyen dezinye, jan n vle. Epi le 9 fevriye, tout moun ap pale de Wendyy sou entènèt. Se te previzib. Pa gen anpil atis ki ka fè sa nan kontèks ke nou ye la. Ok? Pa gen anpil atis ki ka fè l. Tyson di, imilite se yon bagay ki manke anpil, ki manke nan HMI la. Wi, anpil atis manke sa. Wè, King Meme di m ta pale de Fantom, respè pou li, papa rap la. Wè, pale de Fantom, e Fantom, jan m sot di a, se youn nan rapè ki fò anpil, youn nan gwo rapè, e youn nan bagay ke Fantom gen lakay li, anpil, anpil, anpil atis nan HMI la gen sa lakay yo, se a felisite. Yo kwè nan tèt yo. Fantom di w li menm, li se papa rap la. Li fini. E lè l fè sa, lè l di li se papa rap la, menm lè m di, m ap pale avèk anpil rezèv, menm si li pa t sa vre, pou fanatik li yo l sa. E la, menm si li menm li pa t ap fè diskisyon pou tèt li, fanatik li yo pral fè l pou li. E fè moun kwè nan sa l di a. Li se papa rap. Wendyy di mwen menm mwen se king, se mwen k wa. Ebyen l fè moun kwè nan sa. Bob Kayou avèk kèk tan ap pwone ke li se demi dye. Toutafè dakò. Fè moun kwè nan sa. Fò kwè nan tèt ou, fò bay tèt ou valè. Men ou pa oblije nan denigre moun pou bay tèt ou valè. Nan desann sa pwodwi ke moun fè pou bay tèt ou valè. E m t ap di nou ke jodi a si n ap pale de kolonèl de Bob Kayou, se san dout paske yo al chèche bòz la e yo jwenn li. Nèg yo al chèche bòz la e yo jwenn li. Jodi a gade n ap pale de yo. Kolonèl Bob Kayou. Y al chèche bòz la e yo jwenn li. Men, mizik yo pa kale sa Wendyy fè a. Pa gen a sòti de la. Mizik ki sòti, mizik Kolonèl, mizik Bob Kayou sòti yo. Yo pa pi lou pase sa Wendyy sòti a. Ok? E Wendyy, se yon nèg ki entelijan anpil. Malgre moun ap pale, malgre atis yo ap voye pye, yo pale, voye monte, Wendyy pa janm reponn youn. Donk, se sa ki fòs la. Lè w se fòs, pa okipe moun ki ap voye monte. Cynthia di Kolonèl se nan plake l fò. Bon, e sa k fè nou wè m pale de Bob Kayou kòm gwo rapè, m pale de Fantom kòm gwo rapè, m pa site non Kolonèl kòm gwo rapè. M pa di Kolonèl pa konn rap, men l pa ko pwouve m on nivo Kolonèl pa ko pwouve. Ok? Duverger Nani, Abigaël, prezan wi tonton, salitasyon pou ou. Ok? Èske nou konnen si Wendyy pa t yon moun ki te gen bon kè, petèt Wendyy te ka pa la de ankò? Paske sa k fèt la pwouve m yon bagay. Sa k fèt la pwouve ke gen anpil nèg k ap tann defèt Wendyy nan etyenmay la. Gen anpil nèg ki ta renmen Wendyy tonbe. E Wendyy konprann sa. Wendyy konprann sa. M kwè Wendyy konprann sa. E m pral di yon bagay la ki valab pou Wendyy e ki valab pou anpil lòt atis nan etyenmay la. Gen anpil fwa nou wè gen de moun ki pran pòz ke yo apresye nou, yo pa renmen nou vre. Se paske tou senpleman n ap mennen nou enfliyan, yo renmen enfliyans la, yo ta renmen bò kote nou, paske si yo bò kote nou, n ap fè yo parèt, n ap fè yo byen parèt. Men an reyalite yo pa renmen nou. Yo ta renmen wè w tonbe. Gen anpil nèg nan etyenmay la. Anpil rapè ki pran pòz ke yo renmen Wendyy. Manti, nou pa renmen l. Nou pa renmen l. Nou pa renmen. Pa gen anpil atis nan mizik la non ki ki jwenn nivo lanmou sa nan men fanatik li. Paske, m konprann yon bagay. Gen moun ki gen fanatik. Anpil rapè, anpil moun nan biznis la ki gen fanatik. Lè w pran Izolan, lè w pran Fantom, se de nèg ki gen anpil fanatik. Men jwenn fanatik ki renmen w a lekstrèm konsa, pa gen anpil nèg nan etyenm la ki kapab, ki gen nivo, ki gen fanatik konsa. M rive difisilman jwenn 2 atis ki jwenn lanmou fanatik yo konsa. Se Wendyy avèk Rutshelle Guillaume. Moun sa yo pa pale yo mal devan fanatik yo. Pwen ba. Ou gen Wendyy, ou gen Rutshelle Guillaume. Se 2 atis nan HMI la ke fanatik yo ekstrèmman atache ansanm avèk yo. Wendyy fè yon pòs, jan m sot di a, sou Instagram. Kote li bay la reyalite, li bay, li bay sa, li bay fèt la, se jan li ye a, li di ke m sòti yon mizik nan peryòd kanaval. M antre kanaval avè l. Fini. Se yon moun kapab demanti Wendyy nan, se youn nan ra atis ki kapab sòti mizik nan peryòd kanaval e ki rantre kanaval avè l. Se vre ke n ka di nou nan yon kontèks kote ou pa konn si gen kanaval vre. Oubyen kanaval ane sa gen anpil dout sou li. Pa gen anpil djaz ki fè mereng. Men Wendyy se youn nan ra atis ki kapab sòti yon mizik nan peryòd kanaval e ki rantre kanaval avè l. Fè tout moun ap pale, fè tout moun bliye kanaval e tout moun ap pale de li. Wendyy di sa l fini, sa e verite, se la reyalite, se sa l ye, pa gen manti ladan l. Wendyy di jodi a se, malgre gen tansyon politik, m sòti yon mizik, m bese tansyon politik la avè l. Li fini. E wè deklarasyon sa Wendyy fè a? Si se nenpòt ti atis ki fè yon deklarasyon konsa ki di ke m bese tansyon politik la, m pap ba n manti, anpil moun ap kritike yo. Anpil moun ap unfollow yo. Menm jan yo te fè l pou Kolonèl, menm jan yo te fè l pou Darline Desca resamman. Darline Desca annik di loll. Darline Desca moute sou Twitter, li fin li yon atik de Depatman Deta ameriken ki di ke manda Jovenel ap fini 7 fevriye 2022. Darline Desca di 7 fevriye 2022, loll. Sa sèlman fè anpil moun unfollow Darline Desca sou entènèt, sou Twitter sitou. Wendy li menm, li di, m bese tansyon politik la, epi li fini. Pa gen pyès moun, pa gen grenn moun ki unfollow li, paske li se Wendy. Ok? Fanatik Wendy, gon atachman ansanm avèk li. Paske yo pa rete sèlman fanatik. Fanatik Wendy gon atachman ansanm avèk li. E pa gen anpil moun nan HMI la m di nou ki ka fè sa. Se Wendy avèk Rutshelle Guillaume ki kapab. Pa gen anpil moun. Se Wendy, se Rutshelle Guillaume ki kapab. E fanatik Wendy yo, se de moun fou, lè m di fou, nenpòt sa atis yo di yo fè, y ap fè l. Sa m di nou la, fanatik Wendy yo se de moun ki prè pou fè nenpòt ki bagay pou atis yo. Bon, pandan semèn nan, m wè yon bagay sou Twitter ki fè m ri nèt. Misye di, yon fanatik ki di, e, m gen yon moun ki malad, ki rele m, li di m gon moun ki rele m pou m al depoze l kèlke pa. Non, moun nan pa t malad. Moun ki rele l pou l al depoze moun nan kèlke pa. Epi, vrèman, li pran machin li, li deplase, li al chache moun nan. Epi pandan l sou wout la, l pral depoze moun nan kote moun nan te mande l pou l al depoze l la. Epi l ap tande mizik Wendyy nan machin, l ap tande Longue Vie. Pandan mizik la sou senkyèm fwa ap woule nan machin nan, epi moun nan di mizik sa son remèd. Misye di m pa konprann. Bon m ap pase mizik mwen nan machin mwen epi ou di m se remèd. Mete pye w atè madanm. Mete pye w atè. Mwen tande odyo a pandan misye ap eksplike bagay la, m ri. M ri. Paske pa gen anpil moun, pa gen anpil moun ki kapab fè sa. Pa gen anpil moun ki gen fanatik, ki fou pou yo nan nivo sa. Pa gen anpil moun. Si w konn youn ou mèt, si w konn yon atis nan etchenmay la ki kapab, ou mèt site non l. Aprè Rutshelle, jan m di a. Nou wè Roody Roodboy? Se youn nan atis ki gen anpil moun ki renmen l. Wendy fè yon, Roody Roodboy fè yon mizik kote li trete pèp la de sovaj. Anpil moun kritike Roody Roodboy, di yon pakèt vye bagay sou li. Gen de moun ki te unfollow Roody Roodboy sou entènèt. Poutèt sa sèlman. M ba nou garanti, Wendy ap di l nan yon mizik, pa gen moun k ap unfollow li. Paske l se Wendy. Paske li gen kè fanatik yo deja. E fanatik yo atache avè l. Wendy se tankou yon moun, kounye, son nèg ki renmen yon fanm, menm malgre, menm si fanm nan ta fè l nenpòt bagay, li pa ka kite a, li p ap divòse avè l. Jan m te di a, lanmou, sa son yon lanmou chen ak chat. Ou pa ka viv san l, ou pa ka viv avè l. Hein? Alòske gen anpil lòt atis. Yo ka viv san nou wi mesye. Fanatik yo ka viv san nou. Gen anpil atis nan etchenmay la fanatik ka viv san nou. Anpil atis nan etchenmay la fanatik ka viv san nou. Wendy sòti longue vie, longue vie. E Bob Kayou. M pa janm rate sinema sonje rize Si w ap chache l ou pa wè l w ap jwenn li anba chat non sweet M ap fè l jwe lavi chanzelize M ap toujou otantik m p ap janm degize Depi se mwen pa janm gen tan toujou sonje mize Yo te panse yo fè m mal poutan m sou monuman m pa nan sekirite Bondye fè chanje mize. Ok. Yo te panse yo te fè Wendy mal. Poutan se yon moniman ki pa t an sekirite. Kounye a Bondye fè l chanje mize. Kounye a kote Wendy ye a l an sekirite, se sa l di nou nan mizik la. Ok? E Wendy sou men l, jan m sot di talè a, gen anpil moun nan etchenmay la ki pran pòz yo renmen w. Pandan se tan, se pwofite y ap pwofite de ou. Se paske ou enfliyan, yo ta renmen pou fè yo parèt. Yo pa renmen w vre. Yo pa renmen w. E Wendy konprann sa. Wendy konprann sa. Si Wendy te gen move kè, Wendy pa t ap la ankò. Ok? Wendy pa t ap la ankò. Sa k fè fanatik Wendy yo kontan konsa a, konsa a menm? Kisa yo jwenn lè yo di yo chinwa? Eskize m wi, yon kesyon si m dwòl. Se paske m pa konprann choz yo twò byen. Se sa m ap di nou. Se sa m ap di nou. Long vi. Kisa ou Long vi ou chinwa pa konn pa konn nwa. Kisa ou vote? Ok. E kisa ou jwenn lè yo di ou chinwa? Donk se sa m ap di nou. Wendy pa sèlman rete li li Wendy pa kite fanatik enfliyanse l li menm, se li ki enfliyanse fanatik. Demen si Wendy rele fanatik li yo Russe, tout moun ap aksepte se Russe yo ye. Demen si Wendy rete li rele fanatik li yo e koreyen, tout fanatik Wendy ap aksepte nou menm se koreyen nou ye. E kòm ou te an reta, e ou petèt pat nan live la okòmansman, nou te di ke Wendy rele fanatik li yo chinwa, se paske li estime se li ki gen plis fanatik. Nou konnen la Chine se peyi ki gen plis moun atravè le mond. La Chine se peyi ki gen plis moun atravè le mond. Ebyen, piske Wendy se moun ki gen plis fanatik, li konsidere se li menm ki gen plis fanatik nan etyenmay la, e jiskaprezan konsta yo pwouve sa vre, ebyen li rele yo chinwa. Se pou rezon sa a ki fè Wendy rele moun yo chinwa. Billy, mon ami, mon frère. Chinwa pa konn nwa. E m panse, o kòmansman, King Meme te di ke Bob Kayou fè yon erè lè li panse ke, ok, m mete kòmantè lan pou nou, omwen n ap ka wè l. Chinwa pa konn nwa Bob Kayou. Mwen m pran sanm tande. E pou konnen tout moun renmen pale avèw ti Se pa konnen pa konnen mwen konnen w chita la tap inyore m konnen pi devan mizik la motive Sa sa pou tout pa Jan m lage m tou sa Pran flow pran lòt sa M ap rape nan sa Le pase san sa Ti ekri pran gwo pa Epi w pa Fò chinwa yo pran link epi fo a nou Sa son vrè talan pa gen fo a tou Li poko lage mwen li toupatou Chita kadote nèg an toupatou Depi lontan m ap milite m pa pran pèsekite m pa janm sou kite m kanpe nan Pa yo pa konn lwa Lè w ap tande mizik Bob Kayou a ki di chinwa pa konn nwa, fò m ta fè yon ti rechèch. Gon mizik li fè ki prèske gon refren konsa. Wendyy ap enfliyanse nèg yo tout jan wi mesye. Wendyy ap enfliyanse nèg yo tout jan. E ane 2021 sa a, Wendyy anonse anpil bagay, Wendyy anonse EP. Ebyen rap kreyòl retounen nan men Wendyy wi. 2020, 2020 an se Mechans-T ki te fini meyè rapè de lane. Eske Mechans-T se nèg ki pi konn rap? Meyè rapè, m ap fè nou konn sa, meyè rapè se pa moun ki pi konn rap la ki yo bay li, men se moun ki te plis pwodiktif pandan ane a. E n ap wè, pandan 2020 an vre, Mechans-T te fè kèk ti mizik ki te popilè, ki te plizoumwen kapte atansyon moun, men se pa pou pi konn rap ke misye te fini meyè rapè de lane. Rekonèt Mechans-T konn rap, hein, rekonèt Mechans-T konn rap. Men se pa pou pi konn rap Mechans-T te fini meyè rapè de lane. Ok? Donk, ane 2021, Wendyy anonse, 3 mas, tout chinwa gen randevou pou y al jwenn yon lòt bagay ankò. E nan live ke Wendyy te fè sou Instagram, li bay tout chinwa randevou 3 mas. E moun rap kreyòl yo, ranje kò nou. Ranje kò nou. Paske mwen se la m pral wè. Se la m pral wè si nou rapè, mesye. Se pa kritike, paske m sot di nou sa, lè w se rapè, lè w ap jwe sou menm, lè w ap jwe menm spò, lè w ap evolye nan menm domèn, nan menm disiplin avèk yon nèg, se pa èv li pou kritike, se pwodui pou moun di, men èv ou fè a pi bon pase nèg sa a. Messi ak Cristiano ap tou lè 2 ap jwe foutbòl. Ou pap wè Messi ap kritike Cristiano, ou pap wè Cristiano ap kritike Messi. Kritik la e sou tèren yo bay li. Epi ou menm, ou menm kap analize, wap di ah, pa rapò avèk pèfòmans 2 moun sa yo, men kiyès m wè ki meyè. Ok? Donk Bob Kayou, se vre ou jwenn bòz la, ou jwenn bòz la, men resezi w. Sa k bèl la, sa k bèl nan bagay la, sa k bèl nan bagay la, sa k bèl nan bagay la, Wendy p ap reponn youn. Ok, Wendy p ap reponn. Bon, Wendy p ap reponn. Bon, e li fè 8 è, li fè 8 è. M panse nou prale vè fen emisyon Booster pou jodi a. Men pa bliye ke emisyon sa a li toujou posib gras avèk Kòm Se Waw ki se yon studio de beauté. Menm ki ta renmen pran bèl mekòp, fè kò w bèl, rejwenn Kòm Se Waw. Nou gen Vogart ki se patenè nou, ki ekri yè yon atik sou Wendy, jan m te di nan kòmansman live la, yon atik ki pale de Wendy. E nou genyen Nou gen Welch Pizzariolo ki ap bay bon pizza nan peyi Brezil. Ou menm ki ta renmen konn fè pizza tou, just monte sou entènèt swiv Welch. Ok? Dodream Pic, ou menm ki ta renmen fè bon foto, se Dodream Pic k ap jere w an Ayiti. Ok? Epi Mister Lee, Mister D, nou konnen, abone avèk paj sa yo sou entènèt. Ok? Donk, jan m di l la, e Chinwa pa konn nwa, se mizik sa a ke Bob Cary fè pou ke li kritike Wendy malerezman, ki pa fè, ki pa pi lou pase Longue Vie, malerezman. E se tris, se tris wi pou wè w al dèyè kritike yon moun, w al dèyè fè sa k pi bon epoutan w pa fè yon bagay ki pi bon pase moun nan. Hein? Epi Kolonèl Friz ki fè li menm li pa konn pou ki yo renmen l. Bon, Kolonèl gen rezon, li pa konn pou ki yo renmen l. Se yon moun ki renmen fè moun ri. M panse pou sa moun plis renmen Kolonèl. E kot moun yo? Derenis Fils, nou salye w. Mande kote moun yo. Donk, se un peu sa. Mwen se nou prale vè la fen. Men jan m te di a, Chinwa pa konn nwa se mizik Bob Kayou sòti. Yo renmen m, renmen m ki se mizik pa Kolonèl la. Epi manman koze a se Longue Vie ki fè yon M views nan 48 è sou YouTube. Ok, yon milyon views nan 48 è. Se pa yon bagay ki fasil ditou. M kwè gon grenn moun ki te fè sa. E se te Blondedy Ferdinand m kwè. Yon bagay konsa, Blondedy Ferdinand m kwè ki te fè yon bagay konsa. E pa gen anpil moun ki ka fè sa non. Jeneralman se zen ki fè tout moun sa yo. Ok, se zen. E pa gen zen pa souvan gen e tout moun sa yo. Ok, Booster Live li vin filme Welch, The Dream Pic Pic, Vogard, yeah. Se moun sa yo ki pèmèt ke nou la. Chak jou. Moun sa yo pèmèt ke nou la, se vre, men pi gwo, pi gwo, pi gwo sponsor emisyon sa, pi gwo sponsor Booster Live, se ou menm, ok? Se ou menm ki toujou ap swiv nou. Se ou menm ki toujou ap swiv nou, ki toujou ap pataje Booster chak jou. Tout sa m poste ou toujou ap pataje. Wendy pwouve ke an reyalite, il est un king, il est un roi. Paske, m pa ka konprann kijan fè, kijan fè, Wendy, gen chinwa pa ko tande yon mizik, mizik la sòti, gen de chinwa ki pa ko tande l, yon bon valè chinwa pa ko tande mizik la, epi Bob Kayou, kolonèl gentan ap kritike sa m pa ko janm ka konprann li. Yo gentan ap kritike mizik la. Sa vle di w pi fanatik pase fanatik Wendy yo. E, m ap swiv, m ap swiv Bob Kayou ki fè yon entè, ki bay yon entèvyou pandan semèn nan. Kote l ap di Wendy te konn ap ekri l sou Facebook, Wendy se fanatik. Bob Kayou man, ou fò man, ou fò ou konn rap man, ou pa bezwen rive nan sa yo man. Ou konn rap Bob Kayou, ou pa bezwen kòmsi montre Wendy this, Wendy that pou parèt. Ou fò man. Ou pa bezwen kritike Wendy, ou fò Bob Kayou. Ou konn rap man, fè sa w konn fè a, ou pa bezwen nan kritike moun. Ok? Ou pa bezwen nan kritike Wendy pou di Wendy, Wendy te konn te konn ap ekri w sou Facebook an 2012 lè a lòt bagay pat ko ap mennen. Ou pa bezwen di sa yo. Ou dayè ou moutre w plis fanatik Wendy pase Wendy fanatik ou. Ok? Ou moutre w plis fanatik Wendy pase Wendy fanatik ou. Antouka mesye, mesye rapè yo, m konnen menm si nou pap swiv la, gen anpil nan nou ki pral gade emisyon an an redifizyon. M konn sa. M konn anpil nan nou ap swiv Boustè. M konn sa. Bob Kayou, Kolonèl, menm si nou p ap swiv la, bon, m swete n ap al gade an redifizyon. E mesye, jan m di a, gon grenn fason pou kritike yon moun ki nan menm domèn avè w, se pwodui. Se pa rete kritike nan bouch. Se, moun sa a sòti tèl bagay, li pale de tèl sijè, ou wè li maltrete l ou menm sòti yon bagay, pale de li. Pale de menm sijè a epi montre ke moun sa a pa t anyen. Se pa nan bouch pou ap di, sa entèl fè a pa bon, e voye vant li. Non! Ou pa ka jije pati a la fwa. Menm jan m te gen pwoblèm sa avèk Fantom tou pandan semèn nan, Fantom k ap kritike mizik la, Fantom di mizik la pa twò bon. Ou pa ka jije pati pwodui. Ok? Ou pa ka jije pati a la fwa. Wi, m te wè, misye te kòmante, misye te kòmante, ya, misye te kòmante, misye a menm al anba post Wendy sou Instagram pou l al kòmante. Misye di, bon, se vizibilite, e pa pou fyète rap kreyòl. Fò n di bagay yo jan yo ye a, e pa pou fyète rap kreyòl. Gen de nèg se egri yo ye, gen de nèg se vizibilite y ap chèche, se buzz y ap chèche. E sa fè kèk tan Bob Kay w ap chèche buzz. Ok? Sa fè kèk tan Bob Kay w ap chèche buzz. Nou raple n ke Bob Kay ou fè aksidan. Bob Kay w ap di mesye filme m, filme m, filme m pou m ka pale ak fanatik yo. W ap chèche buzz. Si w se yon superstar, ou pa bezwen ap di moun filme w, ou fè aksidan se moun k ap filme w. Bob Kay ou di filme m, ban m pale a fanatik yo. Pou fanatik yo, pou moun yo ka konnen m fè aksidan. Ou pa bezwen di bagay konsa. Lè w se yon superstar, se kamera k chèche w, ou pa chèche kamera. Èske n raple n ke te gen yon bagay ki pase Okay, epi Roody Roodboy te blese, gen moun k ap vin ak kamera k ap filme Roody Roodboy, Roody Roodboy desann kamera a. Paske lè w se sipèsta, se pa ou k chèche kamera. M gen lenpresyon se Bob Caro ki te blese a, li t ap di filme m mesye, filme m. Ayy, Bob Caro t ap di filme m pou m pale a fanatik, fanatik yo ka wè m blese. Donk, Bob Caro, ou fò, ou konn rap brother, e ou pa bezwen, bon, buzz la bon pou ou, sa fè m ap pale de ou pandan semèn nan la, w ap pase sou booster, w ap byen pase sou booster, gad jan m ap byen pale de ou Bob Caro, ok? Buzz la bon kanmenm, men yon sèl bagay, e, yon sèl bagay Bob Caro, ou pa bezwen nan kritike moun. Dayè, Wendy se sa l ye a, Wendy pwouve l se yon king nan rap kreyòl vre, se li ki enfliyanse moun ti mesye. M ap salye e Demò. Èske se toutan oubyen touta? M pa konnen. M plis kwè l ka toutan wi. Ki ap swiv nou. Misye kòmante, misye di Demò domine 10 Bob Kayou. 10 Bob Kayou. Al tande l tanpri pa bliye abòne ak chanèl. Bon. Donk, mwen, Wè li la, son atis, on atis ke m pa ko konnen, 10 Bob Kayou. Sa vle di, misye pwouve ke Bob Kayou, pou li, pa nan nivo, pa nan nivo Wendy. Se sa misye vle pwouve. Bon, m p ap di sa mwen menm, m p ap di sa. Bob Kayou son atis ki konn rap. Men, sa Bob Kayou fè a, se yon bagay ki parèt kòmsi pou nèg ki egri. Ou egri men. E, m ap pwofite nan de live sa pou mwen voye anpil lanmou pou Rutshelle. Bravo! Se konsa moun apresye travay moun. Wè, se valè k konn valè, valè mesye. Wè Rutshelle monte nan live Wendy a sou Instagram pou l di ou merite l, bravo monchè, felisitasyon, kontinye travay. Se sa yo nou bezwen nan sosyete a. Se sa yo nou bezwen nan sosyete a, moun ki konn apresye travay moun. E pa bliye m di, si gen moun ki dwe kritike, se pa, se pa, se pa, se pa atis la ki dwe ap kritike travay atis parèy li. Se fanatik ki dwe ap kritike, e se moun, se jounalis, e moun ki, ki la pou fè analiz ki dwe ap kritike. Pa ka jije pati, ou pa ka fanatik, ou pa ka atis pou ap kritike tou. Ok, Demo toutan di Apre sa, l ap ekri m, pa gen danje, m ap tann ou. Ok? Donk, ou pa ka atis pou ap kritike atis parèy. Donk, mèsi. Mwen se la li 8 è 13, nou gon bon ti tan depi n ap pale e de chinwa, de dosye chinwa sa a. E gon pakèt bagay ke nou di. Ok, gon pakèt bagay la ke nou di de dosye a. E mwen si ke e se pa dènye buzz ki ap fèt sou Wendy, paske nou konnen Wendy, depi w se gwo atis, ap toujou gen, ap toujou gen, bon, nan ka Wendy a, se pa buzz, se pa, pa Wendy a, se pa buzz, se tou senpleman, e Wendy, Wendy te fon ti, t ap dòmi, epi li leve, ok? Kontrèman avèk lòt atis k ap chèche buzz, se, ok? Donk, menm aprè live lan, pa bliye kontinye pataje l. Moun ki ap gade l an redifizyon, pataje l pou plis moun ka wè. Pou lòt jèn atis k ap vini pa fè bagay sa ankò. Pou yo konnen ke lè w se atis, gon grenn jan pou kritike atis parèy ou se nan pwodui. Ou pa dwe nan fè live ap voye monte ou mizik pa bon. Non! E pa wòl ou sa. Wòl ou antanke atis se pwodui. Wòl ou antanke atis se pwodui. Epi fanatik a jije. Mèsi, mèsi brother paske ou lage live la nan 15 gwoup. Malerezman m pral fini. Mèsi paske ou lage l nan 15 gwoup brother. Hein? Nou apresye sa. Nou apresye l. Ok? Donk chinwa, e nou oblije mete yon fen. Tout sa ki kòmanse, li gen yon fen. E m kwè gen anpil, anpil lòt koze pou n ta di sou Wendy toujou. Anpil lòt koze pou n ta di sou sa k pase a la a. Men malerezman, e nou oblije ale. Men pa bliye ou kapab toujou swiv emisyon sa a sou, pandan tout semèn nan. Si ou te an reta, ou kapab al reswiv li, al gade l an redifizyon. Paske nou di anpil koze la a, e kritik Bob Kayou, kritik e Fantom. Ok? Wendy fè yon mizik ki fè 1 milyon, 1 milyon views nan 48 è. Pa gen anpil nèg ki ka fè sa la a. Nou pale anpil, nou pale de Kolonèl, de Bob Kayou, de Fantom. E gen nèg ki di ke rap kreyòl t ap dòmi, Wendy vini l reveye l. Mèsi tout moun ki t ap swiv. Mèsi tout moun ki t ap swiv. Gen anpil koze pou n ta di. Men jan m di a, tout sa kòmanse gon fen. Pa bliye abòne avèk chanèl nou. Abòne avèk chanèl nou. E pou kapab toujou konnen sa k ap pase nan peyi a. Sa k ap pase sou plan kiltirèl, sosyal, tout bagay. Ok? Donk mèsi, non pa m se Livens Vilmé, kontinye swiv nou sou tout rezo sosyal yo, ok? Swiv nou sou tout rezo sosyal yo. Sou non sa, Livens Vilmé, e Instagram, Twitter, Facebook, senp. M ajoute yon ti bagay sou Twitter a pou nou, se konfime paske pandan semèn nan n bay anpil konfimasyon, anpil bagay moun pa t konnen, nou konfime yo pou moun yo, donk nou ajoute sa sou Twitter. Pou fanatik yo. Nou ajoute sa, ok? Definitivman, nou oblije ale. E, men n ap tounen samdi pwochen pou yon lòt emisyon Boustè ki ap chofe menm jan a sa jodi a. Dabitid, se mwen menm ansanm avèk Tyson Duverger ki konn la pou prezante yo. Malerezman, Tyson gen kèk ti kontrent ki fè ke li pa ka la aswè a, men nou konnen se sa ki yon ekip, lè youn pa la, lòt la kenbe pou li djanm. Babay tout moun, randevou pou samdi pwochen pou yon emisyon menm jan. Men pa bliye, se gras avè w ki fè emisyon Boustè toujou kanpe solid. Anpil lanmou, mèsi paske ou toujou swiv nou, mèsi paske ou toujou kòmante, mèsi paske ou toujou like, mèsi paske ou toujou pataje tout sa ke nou poste. Swiv nou toupatou sou entènèt la. Swiv Boustè, swiv Tyson Duverger, swiv Livens Vilmé. Babay tout moun, randevou samdi pwochen. Ay!